E pa sèlman nan lise m te konn bay enfòmasyon, nan plizyè lòt kolèj ki sou Dèlma e Petyonvil egalman. Sa vle di ke otan de fwa ke nou fòme, otan de fwa ke nou. Genyen kèk oditwa ki petèt ta renmen aprann de ou e nou ta renmen ou refè prezantasyon an pou nou silvouplè. Ok, m pap bay twòp detay e map di tout moun ki an dirèk bonswa. Sa pa depan a ki lè ke w ap swiv e aktivite a an dirèk. E m panse ke mwen menm, non pa m se Gaspard Max Johnsley, mwen se ansyen etidyan an dwa, e mwen se ansyen etidyan osi an diplomasi nan CEDI. E aktyèlman mwen se etidyan an syans ekonomik Université de Pékin, Lachin. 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 Donk ou menm se etidyan Moïse Jean Charles fè demach pou ke li al etidye Lachin ou? Egzakteman, se Moïse Jean Charles ki te di konsa ke lè ke m fini fò mwen al fè yon etid aletranje, li di sa ke l ap fè demach pou m jwenn yon bous etid pou m al etidye Lachin. Ok, donk tout bagay deja ok pou ale Lachin? Tout bagay ok, e an mwa de jiyè a, nou pral nan Université de Pékin, Lachin.